Ezayi 54, vèsè 9 a 10. Menm jan nan tan Noye, mwen te pwomèt mwen p ap janm kite gwo inondasyon rive ankò sou latè. Konsa tou, mwen pwomèt koulye a, m p ap janm fache sou nou ankò. Mwen p ap rele dèyè nou, mwen p ap pini nou ankò. Ou te mèt wè mòn yo ap souke, ti mòn yo ap tranble, mwen p ap janm sispann renmen ou. M ap toujou kenbe kontra m te pase a, pou m te toujou byen avèk ou la. Se Senyè a ki renmen w lan ki di ou sa. Ann li l yon dezyèm fwa. Menm jan nan tan Noye, mwen te pwomèt mwen p ap janm kite gwo inondasyon rive ankò sou latè. Konsa tou, mwen pwomèt koulye a, m p ap janm fache sou nou ankò. M p ap rele dèyè nou, m p ap pini nou ankò. Ou te mèt wè mòn yo ap souke, ti mòn yo ap tranble, mwen p ap janm sispann renmen ou. M ap toujou kenbe kontra mwen te pase pou m te toujou byen avèk ou la. Se Senyè ki renmen w lan ki di ou sa. Amèn.